Bonjou e bonswa a tous, kòman nou ye? Se Enfo Refleksyon TV ki antre lakay ou. Nouvèl la cho kon vè lanp, bandi Anel Joseph tonbe anba bal lapolis. Bandi nimewo 1 an nou konnen an, bandi 5 etwal la, ebyen la rive pèdi lavi l lan zòn Lestè pandan l t ap antre Latibonit, li t al kwaze avèk polisye yo, ebyen gen echanj ki fèt, misye tonbe anba bal. Nou pral vini avèk enfòmasyon sa yo pou ou. Lòt enfòmasyon ankò konsènan prizon an ke anpil prizonye te evade, nou pral vini avèk bilan pou ou, efektif sa ki sove, sa ke yo jwenn. Ebyen, jounalis Ti Bebe pale avè yo. Mwen sezi wi papi! Mezanmi! Lapè pou opozisyon, lapè pou gouvèneman, lapè pou lapopilasyon, lapè pou senatè, lapè pou depite. Ebyen nou pral swiv evènman yo. Pa bliye mezanmi abòne e patajel pou nou silvouplè. Efektivman, se konfime, Anel Joseph apèn bwè dlo bouch li la. Il y a quelques minutes de cela, pou m pa di quelques heures, mwen te deja sot di nou Anel li te pi, lavi l te pi an danje deyò prizon an ke anndan prizon an. M fenk sot di nou sa la, e m te di nou tou, DG Léon Charles pa ansyen DG Michel-Ange Don, m fenk sot di nou sa la. E m te di nou, gade kalm nou, dans quelques heures, il peut y avoir quelque chose dans le dossier d'Anel Joseph. Ebyen, efektivman, medam, mesye, oditè Zone Afè Bon TV, dosye sa a, ebyen, ki te leve yon gwo kouri de la Repiblik, nan moman ke n ap pale la a, ebyen, dosye a li menm, jisteman, tout pawòl anpil fini. Nou konnen dosye Anel Joseph la, nou te deja di w, medam, mesye, gen plizyè baz gang ki te detèmine pou yo te kaptire Anel, e y avè lapolis ki t ap chache Anel, ebyen, aktivman, ebyen, nan moman ke n ap pale la a, Pawòl anpil la fini, oditè Zone Afè Bon TV, dyaspora, pawòl anpil la fini. Mwen konnen gen anpil nan nou ki te panike, gen anpil nan nou ki te di Ayiti fini, Ayiti p ap janm bon, ebyen se sa l ye. Lè w gen yon DG, lè w gen yon DG tankou DG Léon Charles, w a konprann. Ebyen se sa k apèn rive la. Nou sonje, Michel, ansyen DG Michel te nan tete lang avèk Anel, ebyen pou DG Léon Charles, li pa menm kite Anel Joseph fè plis ke 24 è de tan deyò, ebyen li menm li mete fen nan lavi l. Men fòk mwen di w, oditè nou nan fè bon TV, nan kad dosye Anel la, se pa yon dosye ki senp, paske Anel Joseph te kòmanse bay yon seri de detay devan jij li. Li te kòmanse denonse yon pakèt moun ki te fè pati sektè prive, ki te fè pati klas politik la, an palan de, m pa bezwen site non yo. Ebyen, lè w wè mesye yo fon yon jan yo mete Anel Joseph deyò, e deja te gen menm yon pwòch jij la ki te gentan viktim de kidnaping, m ap pale w de jij ki te responsab dosye Anel Joseph la, e jij sa a te sou menas de mò, ebyen, lè w wè Anel, mesye yo fon jan yo mete Anel Joseph deyò a, ebyen, pa bliye, e te, mesye, se yon aranjman ki te fèt, men DG Léon Charles li menm, li pran, li pran yo, li stope yo avan, ebyen, li, nan, deja la, Anel bwè dlo bouch li, nou panse ke tout moun se bat bravo, pawòl anpil la fini. Ban m yon segonn la, nou pral pran Pradel touswit. Nou gentan, wi, bon, m konnen tout nou deja okouran, men ou konnen chanèl Moun Afè Bon TV, nou pa vle nan voye monte, fòk nou te konfime a 100 pou 100. Ebyen, wi, Pradel, ann pouswiv, Pradel, ann pouswiv. Bon, m panse ke jan ke nou te di l depi yè, nou te di ke Latibonit, ebyen, moun yo te sanse mobilize. Ebyen, n ap di w ke lanmò Anel la, li vini premyèman, se apati de mobilizasyon ki te genyen depi yè, nou te di w li, malgre ke nou konnen nou te di w ke gen gwoup bandi save yo ki t abiye tou de wouj, yo t ap ret tann misye, ebyen, e misye kote pou l pase nan wout la, e gentan, te gentan gon barikad, ebyen, lè ke mesye yo vini, yo ale, e pou yo kapab vini dirèkteman, epi kounye a, lè ke yo vini pou yo kapab pase, epi mesye yo kenbe l, yo wè Anel ki li menm ki te dèyè machin nan, ebyen, m panse ke sa li menm vin lakoz ke mesye yo menm yo sanse te mobilize yo, epi kounye a, lè ke mesye yo fin mobilize yo, epi kounye a, Anel li menm, li te tire anpil. Ebyen, m panse ke se gras avèk vijilans mesye yo ki te kouri pran moto, kote ke yo menm yo t ap swiv li dirèkteman pou yo menm yo te ale Lestè, men misye te fè wout Lestè, ebyen lapolis menm ki te gentan o nivo de Lestè, epi yo tire, te gen yo 3 ki te sou moto, ebyen, jan ke tout moun wè li, yo wè vizaj la. Wi, pou moun ki t ap mande yo, Pradel, mesye dam, pou moun ki t ap mande yo, gen foto an, e jisteman, ebyen, Anel Joseph, li te gen chèn nan pye l, li te gen minòt nan pye l. Wi, li te gen tout bagay. Mwen panse ke yo sanse jwenn tout enfòmasyon yo, ebyen jan ke nou te di depi yè, nou te di ke se te yon gwo mobilizasyon ki te genyen nan vale Latibonit, ebyen m panse ke, ebyen se rezilta a. E kote ke depi lè Anel fin rive a, ben m panse ke, e bon, fòk nou di ke gwoup rezo yo, menm si w tande moun ap di yo pa bon, men yo itil nou kanmenm, paske se la nou eseye pale kote ke moun yo menm yo t ap veye, ebyen jiskaske Anel li menm li tonbe lesè, m panse ke se lapolis konfime l, paske yo vin wè li, e lapolis konfime ke wi se Anel, paske nou gen kèk tan ki pa wè Anel, men pòtpawòl lapolis la fèk sot pale, m panse ke prèske tout otorite yo, yo menm yo konfime wi se Anel Joseph ki li menm ki mouri jodi a o nivo de komin Lestè, m panse ke se genyen 2 lòt ankò ki menm ki tonbe, nou pa konn ki kote y al mouri. Bon m panse ke premyèman se Anel ki agase polisye yo paske lè l rive Lestè li tire, epi m panse ke polisye yo menm yo te riposte jiskaske nou jwenn depa Anel, e malgre ke nou konnen ke gen anpil moun ki te sou dout, ebyen m panse ke lapolis konfime li ke prezime bandi a tonbe sou bal ajan lapolis nan Lestè, e ki li menm ki te gen pwisans chèf gang nan Anel Joseph, ebyen m panse ke yo konfime li ke Anel li menm li sanse tonbe la. Wi, wi, e n ap raple Pradel, mesye dam, nou te gentan di w ke jisteman, ebyen, men, Pradel, fòk nou fè yon istorik kisa ke chanèl Moun Afè Bon TV te gen egzakteman, kote ke nou te gentan fè moun yo konnen ke jisteman te gen dwòn ki t ap veye Anel, e jisteman nan zòn Latibonit lan, kòman ke mesye gang yo te gentan mobilize pou si Anel ta vini pou yo ta elimine l. An nou rebay enfo sa pou popilasyon an konprann byen. Donk, jodi a la, Anel, e pou ki rezon se la ke l ale, piske l konnen l pa t kapab al la, frè pa m? Bon, m panse ke, bon, Anel panse ke se te menm Latibonit la, paske nou konnen ke o nivo de zòn nan, kòman ke sa te ye, tout moun nèt yo te eseye ap mobilize, sansibilize. Ebyen, malgre ke yè lè n tande prizon an kase, m panse ke te gen yon gwo sansibilizasyon ki te fèt bò kote popilasyon an. Ebyen, kou ke misye li menm li t ap bat pou l ta al rantre a, se te premyèman rantre o nivo de Savyen. Ebyen, misye pa t konn si te gen yon gwo barikad o nivo de Kafou Pèy, kote ke mesye Kafou Pèy yo, ki yo menm ki te mobilize. Ebyen, lè Anel wè l pa ka rantre, mesye yo, yo ale, yo rale zam, yo jwenn yon polisye ki te sou machin Vitara gri a. E kote ke lè mesye yo gade yo wè Anel ki dèyè a, kounye a Anel tire, ebyen chans pote pou mesye yo, yo te gentan fè bak epi apre sa yo pran taksi moto yo sanse kouri, yo swiv li jiskaske misye vin arive pèdi lavi li. Bon m panse si se yon gwo chèf gang ebyen Anel li menm li tonbe, ebyen jan ke tout moun konstate li, tout moun wè li, kote ke yo gade premyèman li pat gen okenn pyès sou li, epi yo wè se vizaj li, epi yo teste pye kote ke misye te fè operasyon an, m panse ke tout sa montre ke wi se Anel, epi gen lapolis li menm ki konfime li, gen pòt pawòl lapolis la ki sot konfime ke Anel Anel Joseph li menm li sanse tonbe, genyen lòt ankò, m panse ke o nivo de otorite yo, gen yon seri de dispozisyon yo menm yo dwe pran, e m panse ke jan ke nou menm nou sot eseye tande li, m panse ke Anel li menm li bèl e byen li tonbe, e paske pòt pawòl lapolis la li menm ki sanse sot konfime li, e m panse ke li menm li di li, e pòt pawòl lapolis la Garry Desrosiers ki konfime nan mikwo laprès ke ansyen chèf gang Vilaj de Dye a Anel Joseph mouri anba bal lapolis aprè midi a nan komin Lestè, e m panse ke n ap gen chans pou n kapab tande deklarasyon yo, e m panse ke ou kapab fè moun yo tande li wi, Anel li menm li tonbe, ebyen lapolis li menm li sanse konfime ke misye li menm li tonbe. Eske ou gentan voye voice sa pou nou, Pradel? Ok, nou genyen l kounya. E vwala, mesye dam. Vwala, ban yon segond, e nou pral fè w tande audio an a l'instant menm. N ap jis, n ap Travay, talè la y ap kolekte tout nan yo pou nou bay lòt M pral fè nou mete, m pral mete son an pou nou, ke jisteman, konfimasyon ke Anel Joseph, e Pradel, e ki Vwala, an nou tande son an kounya. Se pòtpawòl lapolis la ki li menm t ap pale la. Ok, men pòtpawòl la. Gon ankèt ki an kou, lapolis a lajistis ap travay, se sa k fè la y ap kolekte done nan lè k ap vini la yo pou nou bay laprès detay sou sa ki rive a. Pou lenstan, se sa nou genyen kòm done e osito ke sa evolye n ap. E nou an mezi pou nou konfime e enfime ke se misye ki tiye e lò de echanj de tir avèk lapolis o nivo Lestè e jodi a gen mache o nivo Lestè e genyen 2 polisye ki te nan espas la ki ap fè kontwòl idantite men gen premye polisye a ki reyalize ke gon eleman ki parèt sispèk. Epi li pa kanpe. Dezyèm polisye a ki pran aksyon an, lè l prale pou li fè misye kanpe, paske misye te abò moto avèk 2 moun, kake, li menm, li rale zam li, li gentan tire, epi. Vwala, e na eskize nou, son an pa two klè, men nou tande jisteman pòtpawòl lapolis lan ki konfime egzakteman, ebyen, lanmò Anel Joseph, e mesye dam. Vwala, e m panse ke sa se yon etap ke n ap lèse de kote, men E se pa yon bagay ki fasil. Pandansetan, n ap pouswiv avèk Lanol pandan ke nou wè ke Pradel. E pandan n ap pale la, gen anpil moun ki ap rele Pradel, gen anpil lòt radyo, gen anpil lòt e seri de moun ki trè enpòtan k ap rele Pradel kounye a la. E wi, e Lanol, n ap avanse, men se yon edisyon espesyal, mesye dam, m p ap kapab pran apèl. E. Lapolis la, Biwo Sekretè Deta Kominikasyon an ak lòt, men bilan gouvènman an an mezi prezante popilasyon an ak laprès koulye a. Anvan ensidan ayè a, te gen 1542 prizonye nan prizon Kwadèboukè a. Dekont ki fèt maten vandredi a fè nou konstate gen 1125 prizonye ki nan selil yo. Gen 25 moun ki mouri, ladan yo 6 prizonye ak enspektè divizyonè Paul Hector Joseph ki te responsab prizon an. Pami prizonye ki tonbe yo, gen Arnel Joseph ki te atake yon patwouy lapolis ki te kanpe moto l li te sou li a. Lapolis riposte epi Arnel Joseph tonbe. Divès sèvis teknik lapolis konfime se Arnel Joseph ki tonbe jodi a. Misye t ap dirije gang Vilaj de Dye anvan l t al monte baz li nan Savyen, Latibonit. Lapolis ki te toujou mobilize rive reprann tou 60 prizonye ki t ap tante sove. Gen plis pase 200 lòt lapolis ak lajistis ap chache toupatou nan peyi a. Lapolis rive rekipere tou 2 fizi 12 ak 5 revòlvè kalib 9 milimèt, san konte divès bonbòn gaz ki te gaye nan lakou prizon an. N ap presize, pami moun ki mouri yo, genyen se senp sitwayen prizonye yo te atake sou wout yo pandan yo t ap sove. Lajistis ap kontinye travay nan moman n ap pale la a pou idantifye tout viktim yo. Apre ensidan sa a, nan prizon sivil Kwadèboukè a, otorite yo fòme 3 komisyon. Premyè komisyon an se enspeksyon jeneral k ap fè ankèt administrativ pou fikse responsabilite entèn yo. Dezyèm komisyon an se komisyon Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, pou detèmine kiyès ki merite al douvan lajistis. Twazyèm komisyon an se yon komisyon Direksyon Administrasyon Penitansiyè ki pral gen pou ankete sou kòz mouvman sa a ak moun ki enplike ladan l. Tout gouvènman an ak lapolis ki mobilize mande popilasyon an rete tèt frèt, kontinye kolabore ak fòs lòd yo pou rive kwape tout bandi ki panse yo ka simen dèy nan mitan popilasyon an. N ap di nou tout mèsi, n ap pran 3 ou 4 kesyon. Première question, Jean Chrisnel Prophète, Vision, Métropole, Métropole. Atake lapolis, lapolis riposte, li tonbe. Ni lapolis ni gouvènman an ta toujou swete se lajistis ki rive jije tout moun ki enplike nan nenpòt ki move zak epi deside sou sò yo. Si pou yo lage, pou yo lage, si pou yo kondane, pou yo kondane. Sèl sa n ap presize, lapolis ak tout gouvènman ap kontinye fè travay yo pou sekirize popilasyon. Vision 2000. Bonswa, mwen rele Jean Chrisnol Prophète, m ap travay pou Radio Vision 2000. Mesye le secrétaire d'État, m ta renmen gen presizyon sou ki kote egzakteman ke atak la te fèt nan prizon an, paske bon, lè w pale de prizon gen plizyè, m ta kab di seksyon. Èske se inikman nan bò pa Anèl la oubyen te gen lòt kote tou nan prizon an ke atak la fèt? E dezyèmman, ou di ke pami moun ki tonbe yo, se gen Anèl Joseph. Ò, Anèl li mouri o landmen de evazyon an. Ban m ti detay, ki kote ke Anèl tonbe? Nou aprann ke li pa t gen okenn pyès sou li. Kòman nou fè rive idantifye ke se le chef de gang Arnel e Joseph e ki tonbe pandan anfèt aprèmidi a la? Mèsi Jean Chrisnol Prophète. Mwen presize nan tèks mwen sot prezante a, sèvis teknik lapolis yo. Pa bliye mwen gen avè m la direktè DAP a, ki se yon moun ki abitye avèk Arnel Joseph, paske se li ki responsab, li abitye wè li nan, li abitye wè li nan prizon an. Gen de siy ki montre aklè ke se byen Arnel Joseph ki tonbe. Genyen ankèt kwè n di l k ap mennen sou sa k rive a. Detay yo poko disponib. Men sa n ka di w, objektif la se te tante vide prizon an. Men vijilans lapolis pèmèt ke sa pa rive fèt, se blòk Arnel Joseph la ki te genyen plis lòbèy ladan l. Donk lapolis te rive pran kontwòl sitiyasyon an rapidman. On ti presizyon pou sekretè deta, eskize m wi, Arnel mouri o landemen de evazyon an, ki kote li mouri? Ban nou ti presizyon. Nou presize se nan Lestè. Dènyè kesyon, silvouplè. Kòm pa gen kesyon, n ap di Metropole. M ap travay pou radyo Tele Zenith. An menm tan tou, mwen se, m ap travay pou ajans an liy Zelitik Info. Mentnan, nou konstate e gen evazyon spektakilè sa ki fèt o nivo de tribinal sivil, an di prizon sivil Kwadèboukè. Èske gouvèneman an, piske nou konnen gen anpil nan chèf de gang sa yo ki gen, an di koneksyon avèk gouvènman sa a. Pa egzanp, Anel Joseph, ke yo te endekse nan kesyon kidnapin, gen senatè ki endekse, gen, nou kapab di, a yon sèten moman, yo di se pouvwa k t ap pwoteje yo. Men nou menm antan nan pouvwa, kisa nou kapab di? Èske nou pa gen anyen a revwa avèk chèf de gang sa yo, Anel Joseph? Èske nou pa gen anyen tou a revwa avèk ansanm de chèf de gang ki genyen nan zòn metwopolitèn nan ki fòme G9 et alliés? Mèsi anpil pou dènyè kesyon an. Yo ka toujou di nenpòt kisa. Men se lajistis, lè l rekipere yon sitwayen, lè yo jije l, y ap detèmine a kiyès li te gen lyen, a kiyès li pa t gen lyen. Donk lapolis ak lajistis ap kontinye travay nan sans sa. Mèsi anpil pou pasyans ou. Fedline ak mwen, nou chak sou de twa telefòn. Pòt pawòl lapolis nasyonal, Garry Desrosiers ak nou, enspektè divizyonè, bonswa kòman w ye? Vwa ofisyèl. Vwa ofisyèl, vwa otorize, e ba nou sak enfòmasyon an. Bonswa Carl, bonswa Fedline e bonswa tout oditè oditris Radio Zenith. E konsènan Anel Belizaire, non padon, padon, padon. Anel Joseph. Arnel Joseph. Anel Joseph. E swit a imaj k ap sikile, e nou an mezi pou nou konfime e enfime ke se misye ki tiye e lò de echanj de tir avèk lapolis o nivo Lestè. E jodi a gen mache o nivo Lestè. E genyen 2 polisye ki te nan espas lan ki ap fè kontwòl didantite. Men gen premye polisye a ki reyalize ke gon eleman ki parèt sispèk. Epi li pa kanpe. Epi dezyèm polisye a wè aksyon an, lè l prale pou ke li fè misye kanpe, paske misye te abò moto avèk 2 moun, Anèl gage li menm, li rale zam li, li gentan tire, e polisye a fè woulo, polisye a stope l. Kote ke li blese mòtèlman, 2 lòt moun ki t avè l lan gen youn ki touche, men ou konnen se an plen mache ou ye, epi yo gentan kouri, pou le moman lapolis o nivo Lestè ap chache sa ki blese a. Alò, pòtpawòl, imaj tout moun ap gade la, e on kò san vi oubyen k blese, anpil san, e chemiz blanch, epi ki ta gen nan pye li on entrapye. Se, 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 yon antrapye, yon antrapye, e kote ke lè misye, tout lè misye te enkarsere nan prizon e Kwadèboukè a, Wi. Misye te toujou gen antrapye a. Antrapye, trè byen. Kase. Lè l pral, lè l pral sove, misye kase menòt lan. E se tou lè de pye yo ou wè e menòt la. Ok. Enben, w ap jis fè fraz sa a pou nou, anonse nou nouvèl la, epi m konnen w trè solisite. Fè yon fraz pou nou, pou tout moun tande ki sa k nouvèl la, pòtpawòl. Alò, n ap konfime e enfime ke lapolis stope Anel Joseph o nivo Lestè, un peu plus haut pon pon an, tou prè tribinal de pè a. Sa vle di pou n ta pi klè, lapolis fè konnen Anel Joseph ki te sove yè nan prizon, pou lenstan, yo stope l, se sa? Li stope l. Lapolis stope l. Mòtèlman. Mòtèlman. Trè byen. Mèsi enfiniman, pòtpawòl Garry Desrosiers. 102.5 FM. Vwala. Le zénith de la radiodiffusion. E m panse sa, li te pi enpòtan, Fedline, e pou ke nou genyen enfòmasyon an de source officielle et par voie autorisée. Non, m te di sa talè a, e enfòmasyon yo t ap sikile lontan sou rezo sosyo yo, tout moun te gentan okouran. Men li pi enpòtan lè se yon vwa ofisyèl. Menm jan n ap tann, oh, Gary gentan ale? Wi, l ale. Fon deplase Gary ale, m t ap sèlman. Mesye, maten la gon gwo, gon gwo evenman la nan lè sa map pale avè nou la ki rive la kote ke Kafou Pèy dirèkteman e pèsonèlman Anèl rive sou barikad nou an pandan li rive sou barikad nou an poul pase epi kounya nou gentan popilasyon gentan bare Anèl pandan blende a kanpe e e e e pandan blende a kanpe tou prè nou. Blende a kanpe tou prè nou epi popilasyon bare machin nan. Epi pandan mwen menm kounya la, nèg k ap kondwi a li idantifye l se yon polisye. Lè m di misye non, e pa moutre badj ou non, se ke w ap desann machin nan pou lapolis akonpanye w. Enben egzakteman, e pandan misye pa vle desann, m ap boure men pou m pran misye nan kòlèt mete misye atè epi Anèl rale zam li e pou l tire nou. Se ke pandan nou eskize kò nou dèyè devan machin nan, sa w tande a la se bal ki pete sou nou la a Kafoupèy. E machin nan rive pase sou blende a, blende a pa fè pyès entèvansyon, nou kouri dèyè machin nan rive jiska vil la, pa gen pyès entèvansyon ki fèt. Sè ke egzakteman machin nan rantre sou yon gran Vitara gri, vit tente, san plak. Ebyen mes chers amis se la ke nap kite nou avèk nouvèl yo, nou wè tout bagay yo an detay, ebyen efektivman se konfime Anel Joseph nou te konnen an pèdi lavil, ebyen rete toujou sou chèn nan abòne e patajel pou nou silvouplè a la pwochèn.